Bonjour tout moun, kòman nou ye? Se zanmi nou Lesly Love ki retwouve nou ankò nan yon lòt videyo. Nan videyo sa, mwen vle ban nou kèk ti konsèy pou ane 2019 la. Anfèt, rezolisyon nou dwe pran pou 2019 la. E jan nou konnen deja, yon ane gen 12 mwa, e 12 mwa yo egal 365 jou. Sa vle di ke ou genyen 365 jou de chans. 365 jou pou chanje lavi ou. Donk, tout sa ou pa t gen chans fè ane pase yo an 2018, ou gen enterè pou ou kapab reyalize yo an 2019 la. Donk, jodi a nou gentan sou twazyèm jou la. E mwen kapab di nou ke se yon ekwasyon pou nou genyen devan nou. Tankou nou konnen, nouvèl ane egal nouvèl vi plis nouvèl pèsòn. Nouvèl pèsòn nan se ou menm. Ou dwe chanje. Se tankou ou renèt ane sa. Pa gen yon nouvèl ane ki kòmanse san ke ou pa gen nouvèl dispozisyon oubyen nouvo konpòteman lakay ou. Anfèt, anpil fwa, nou konn kòmanse ane yo ansanm avèk bèl objektif, bèl entansyon, motivasyon, epi lè ane a fini, nou rann kont oubyen nou remake ke nou rete menm kote nou te kòmanse a. Nan sans sa, m kapab di ke ou ka pa ka chanje solèy la plas oubyen ou anpeche l briye. Ou ka pa ka anpeche lapli tonbe. Ou ka pa ka anpeche l fè cho, anpeche l fè frèt. Men sèl bagay mwen konnen, se ke ou kapab chanje direksyon lavi w. Si l te nan yon movèz direksyon, ou kapab mete l nan bòn direksyon an si w vle. Si vi w pa chanje, si lavi w pa chanje, se pa fòt pèsòn. Se pa fòt mwen menm, se pa fòt antouraj ou, se fòt ou sèlman a chak fwa lè w kite pè avèk dekourajman anvayi w. Donk, mwen pa konn kisa k ap tann nou ane sa, men mwen de tout cœur, mwen swete nou yon heureuse et fructueuse année. Kwè nan rèv nou, konnen sa nou vle, goumen pou sa nou vle, epi panse gran. E n ap wè nou yon lòt videyo ankò. Mwen swete nou pase yon trè bòn jounen. Au revoir. Se zanmi nou Lesly Love, ou menm k ap gade videyo sa a, ki fenk ap gade, pa bliye abòne, kite yon ti kòmantè, kite yon ti like, epi pataje l ak zanmi w pou yo kapab fè menm jan. Mèsi pou sipò nou, mèsi pou lanmou nou, mwen renmen nou. Bye!